Bagay sa, m pa santi m alèz menm, menm, menm. Ok, sa vle di papa w pa janm pale avè w ditou? Non. Tout tan m ap demande a papa m si m ka gen yon 2 minit avè l, epi li di, n a pale yon lòt lè, n a pale yon lòt lè, epi nou poko janm pale. Mezanmi, kote tout Ayisyen ki ap viv nan Rhode Island, Connecticut, Massachusetts, pour la première fois aux États-Unis, Adjora Production ap prezante nou yon film ayisyen ki rele Dany. Yon istwa ki vrè. Dany se yon film ki ekri pa Peterson Mead alyas Gason Makoklen. Ah moi toi, tu me parlais d'une histoire au téléphone, bébé, docteur, j'ai pas très bien compris, explique-moi. Oui, effectivement. Bon. Tu te rappelles le bébé que j'avais? Oui. Je l'ai perdu. Ah. Dany, yon film ki sòti dirèkteman o Kanada. Men non aktè ki ap jwe nan film sa yo, Diana Louis. Talè an Dany rantre nan kay lan, li voye sak a do l lan atè an nan salon an, prèske frape m wi. Mirella Parise. Mais si tu me vois puis tu m'aimes pas. Oui, menm jan, mais je suis pareil comme sur les photos. Youn nan pi gwo komedyen Ayiti pa janm bay nan peyi Etazini, li rele Marie Lucie. Blòdè pa gon dola li nan pa di li vle viv. Fanm nan dèyè moto l ap BBM li vle viv. Anplwaye revoke pa ka touche li vle viv. Epi w ap mande m koze, vin tande koze. W ap mande m pale, min bèl pawòl. Nan zafè vwayaje, kriye lajan. Sa w kite la? Anben tcheke m non. On ti dous wi k bon konsa. Anndan yo vann li. M ale. Dous ou ta manje? M a ba w dous pita. Babay. Anyen ditou. Se ti pouchon sa m ap gade. Men se on gason? Bien sûr. Oh, on bal yo fò w? Oh, come on. Va peye pou malediksyon, mesye, on jèn gason konsa. Rete. Reyalizatè film sa ki se Boss Benz. M konnen w te di m ke Carline avèk Dany antann yo trè byen dènyèman, sa k pase? Peterson Mud alyas Gason Makoklen. Sinon map pranl map pimpel an Ayiti. Bonè bonè. Bradley Louis alyas Dany. Oh! Dalini! Sa w fè la w chita sa fè inèdtan sou bòl twalèt lan? Ou pa gen lekòl? Leve al benyen! Antouka, se pa bò kot papa w ou pran sa. Humm. Kochon malpwòp. Donk, jis pou m te di nou, desizyon ke m pran, ki difisil anpil, se ke m pran desizyon pou m voye Dany an Ayiti. Carline pa vle wè m. Manman, gade pitit ou. N ap tann tout Ayisyen ki ap viv nan Rhode Island, Connecticut, Massachusetts, dimanch 12 avril 2015 sa a, a 6 zè nan laprèmidi. Adrès la se 747 Broad Street, Providence, Rhode Island, nan Calvary Baptist Church. Pou enfòmasyon, rele kounye a nan 401 684 1514, 401 256 96 82. Pa bliye, kat sa yo disponib nan tout makèt ayisyen yo. Anpil sipriz ap tann ou. Humm, si w pa la, se ou k ap pèdi.